bonswa tout moun, sa k pase, sa k ap fèt, se Magaïna. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti videyo resèt, ok. Jodi a m pral montre nou kijan pou nou fè pen patat. Pa bliye abòne ak chanèl lan, like videyo an e sitou kòmante si videyo sa fè nou plezi. Pou kòmanse, m pral al kale patat mwen an, jan m montre nou an, m pral al mete li nan yon gwo bòl pou m kapab pèmèt mwen byen graje l. Ok, m ap itilize 6 patat, ok, 6 ti patat piti. Gen yon patat ki gen koulè oranj oubyen jòn, but pa pran li, pran patat ki gen koulè blan, ok. Paske e li menm mwen konn wè yo fè pen patat avèk li, m pa konn wè yo fè avèk jòn nan, but eseye pran sa ki blan. Ok, m ap fin kale patat lan an kamera off, epi m ap retounen aprè pou m kapab montre nou kisa m itilize pou m graje l. Ok, sa se graj m ap itilize pou m graje patat lan. M ap retounen aprè, lè m fin graje l. M fin graje patat lan, so mwen ap eseye fon jan pou videyo parèt mwen long, ok? Paske li te long anpil, m ap eseye fon jan pou li parèt mwen long, ok? So mwen graje patat lan. Gen rape, gen graje, ok? La mwen graje, mwen fè vin fen, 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 fen. Epi kounya m pral mete yon ti kal jenjanm ladan ni, ok? M ap mete yon ti kal jenjanm ladan ni pou ka bay bon gou. W ap graje jenjanm lan, mete ladan ni. Pa bliye abòne ak chanèl lan, abòne ak kont Instagram mwen, ak kont Facebook mwen. N ap jwenn mwen sou yo. Lè m fin graje jenjanm lan, m ap melanje li, jan nou wè an. So, nou pa oblije gen yon fouè pou sa. Nou kapab itilize yon kiyè, yon fouchèt, sa nou gen, ok? Nou pa oblije sèvi avèk menm istansil avè m. Ok, la m pral mete yon ti poud jenjanm ladan ni, but si w pa gen poud jenjanm, se pa obligatwa pou mete l ladan ni. But mwen, m ap mete yon ti poud jenjanm kanmenm. M ap mete yon ti poud kanèl ladan ni. Ok? So, si ou pa gen kanèl an poud, ou ka toujou graje gwo kanèl lan pou ka mete l ladan ni. Aprè, m ap mete yon ti miskad ke mwen graje, mwen mete nan yon ti bokal, ok? Se ti bokal m toujou ap graje miskad met ladan ni. Jan nou wè, m mete yon ti kal, yon ti zwengle ladan ni. Ok? Paske miskad, si w mete twòp, l ap fè preparasyon an anmè. Mete yon ti kal sèl. La, sa se sik lan m ap mete, ok? Se yon sik krèm li ye, ok? Li parèt blan nan kamera. Ok, se yon bèl sik krèm, ok? M pa renmen sik krèm ki wouj wouj lan. M pa gen li, but mwen mete sa. Si w gen sik blan tou, ka mete l. Ou mete. Annapre, w ap fè melanj. W ap melanje tout ansanm. Kounye a, m ap vide yon bwat lèt ladan l pou kapab byen pèmèt mwen byen bwase li. Men annapre, m ap vin remete yon dezyèm bwat lèt nan preparasyon m nan. Ok, la m ap mete yon bwat lèt pou m kapab byen bwase li, paske li enpe difisil pou bwase li avèk lòt bagay mwen mete yo. So, mwen mete yon bwat lèt pou m kapab byen bwase l. But si ou menm ou genyen lèt kokoye, ou ka mete l ladan ni, mwen te bliye di nou sa. Nou kapab mete lèt kokoye, but mwen menm mwen pa anvi, mwen pa t anvi graje kokoye, se sa k fè m pa t mete kokoye. Ok, la m ap mete bè. M bliye tou, nou kapab mete esans, ok? Lè m mete esans lan, m bliye filme li, se sa k fè mwen pa montre nou kilè mwen mete esans, but nou ka mete esans vani ansanm avèk esans blan ladan ni, ok, pou ka ba l bon gou. But mwen menm mwen pa t mete esans vani nan ladan, men m te mete esans blan. Jan m di nou an, m mete 2 ti bwat lèt, but si nou gen lèt kanasyon, nou ka mete on sèl, l ap sifi. Li pa oblije twò glou. Ok, li pa oblije se yon pat farin li ye, but li pa oblije twò glou tou. Jis yon ti bagay ou melanje ladan li, ok, pou ka pèmèt ou byen bwase l. Konnen ke depi maten mwen mete rezen yo tranpe nan wonm Barbecue blan. Ok, se sa k fè vin pran koulè rezen an. Jan m di nou an, rezen sèch. Ok, se sa k fè vin pran koulè l. But se yon wonm blan li ye, mwen mete l tranpe, kleren an tranpe nan seri, nan, m di seriz, nan rezen an pandan tout, m ka di 3 a 4 è de tan. Ok, so, jan nou wè an, m pa mete anpil alkòl ladan li, m pa renmen bwè alkòl. Ok, sa fè m pa mete anpil, but ou menm ka met kantite w vle. La, m ap mete yon fig edmi, yon fig avèk yon mwatye ladan li. Paske m wè l t ap fè anpil, ok. M wè fig lan long, li t ap fè anpil, jan m di nou an, m kite yon ti kal fig. But si ou menm ou renmen fig anpil, ou renmen lè fig lan gen gou fig nan manje, ou ka mete plis fig ladan li, se jan w vle, ok. La m ap kraze fig lan avèk yon fouchèt. Si ou menm ou pa anvi kraze l ak fouchèt, ou ka fè l jan w vle, but fòk pa rete, fòk ou byen kraze fig lan. Si gen moso fig ki rete an kè, sètadi ti moso ki rete, se pa grav, ok. Jan nou wè a, m ap byen, byen kraze li. Epi apre sa, m pral al vide li nan preparasyon mwen an. Ok. Lè w fin vide l menm jan ankò, ou pral al melanje li. Byen melanje pou tout engredyan yo byen melanje nan patat la pou l ka byen gou, ok. Kounye a m pral al mete li nan yon kaswòl ki pral pèmèt mwen kwit li, ok. M ap met ti sik ankò paske mwen goute li, mwen wè ke alkòl lan pran ti kal sik m te mete an, li pran tout. Ok, so mwen rajoute ti sik. Jan m di nou an, m pral al mete li nan yon chodyè pou m kapab kite li kwit sou dife. Pou patat la ka fon kwit, ti kwit anvan ke mwen mete li anba fou an. Ok, so, byen mete l kwit. M ap mete l kwit pandan 15 minit sou dife. But m pa plimen dife a fò anba l, ok? W ap limen yon ti dife tou piti pou patat la ka byen kwit pandan 15 minit. Mwen mete l sou dife an, pa bliye byen bwase li, fò n siveye l pou l kapab pa boule nan men nou, ok? Sa se spray lwil ke m pral itilize pou m ka bere plato m nan, ok? Mwen fin bere plato m nan, si w pa gen spray lwil ou ka itilize bè pou w kapab bere plato w la. M ap vide preparasyon an, m pral mete l anba fou an pandan inèdtan. Pou m ka konn si l kwit, mwen pral, lè li prèske pare, mwen ka pran on ti baton mwen foure ladan li, ou sinon on kouto, depi nou wè ke li sòti pwòp, depi wè kouto oubyen baton an sòti pwòp, sè ke li kwit. But si nou wè gen ti kal nan preparasyon ladan l, sè ke li poko kwit. Ok, bye guys. Ok, men patat mwen prè. Mèsi a nou tout la ki te gade videyo an. Pa bliye abòne ak chanèl lan, like videyo an e sitou kòmante pou nou di m si ti resèt sa fè nou plezi epi pou nou mande m tou ki lòt resèt nou ta renmen m fè pou nou. Ok, so la m ap koupe li pou m kapab montre nou kijan ke li ye. Mwen kite preparasyon m, aprè ke mwen te fin mete l anba fou an, mwen kite preparasyon an fè tout nwit lan, ok, anvan ke m resi vin koupe li. E maten an la, mwen resi vin koupe l, ok. Mwen kite l fè tout nwit lan pou l kapab byen repoze. Jan nou wè an, li byen kwit, ok. Li byen kwit, m ap vire tout anba l pou nou wè, li pa boule. Pa bliye lè w mete li anba fou an, mete li toujou a feu doux, ok? E sa fè li dire inèdtan. Si w mete li twò fò, l ap boule, ok? Anvan nou mete l anba fou an, pa bliye prechofe fou an anvan w mete l. W ap annik fin rechofe fou an, mete l epi ou bese volim ni pou l kapab byen, byen kwit an dousè, ok? Sinon l ap boule. Jan nou wè an, preparasyon m nan byen bèl. So, yeah. Te patat mwen byen gou, jan nou wè a m gentan manje la. Manje ladan ni, ok, pa enkyete nou, ti bagay blanch yo, se ti moso fig yo, jan m di nou an, pa t oblije byen kraze. Donk la, n ap rekouvri li. Bye bye guys, pa bliye like videyo a, abòne nou ak chanèl lan. Mèsi!